Atansyon, sa s on rèd vibrasyon. San presyon, nou fè l gran dimansyon. Distraksyon, edikasyon yon nasyon. Jenerasyon, sa pral pase a laksyon. Revolisyon nan tèt nou. Men. Yo, sa w wè de espas sa kote nou chita a la, men? Monchè, espas sa fre, men. Bèl espas. Wè etaj sa la, patnè. Se nou menm sèlman nan zòn andeyò k genyen la, patnè. Bagay serye w ap di la. Se nou k genyen. Oh! Oh! Nèg yo, sa k ap fèt la, nèg yo? Poze. Gade, gade, gade misye, men. Gade pase vin pale m. Kouman m di w, men? Ou pa bezwen ko desann, vin pale m. Wè mwen ale yo chita la. Ti bote ale yo chita. Monchè, ti bote Leo. Sa fè lontan, mesye. Men nèg mwen, gade, gade swag li, gade swag li. Yo, bèk kare pa la, madan, tande papa. Gade misye. Monchè, m pa janm nan mòd. Gade, gade. Ou pa janm nan mòd? Skinny, nèg swag, m pa nan bagay sa. Ou gad jan w swag la, ou byen swag la, epi w ap di w pa swag. Sa e bon kayoka. Ou gen kepi de fas nan men w. Gade misye. Se sa kon sa, oh. On matant mwen te vini nan bwat, li di nèg yo, sa sanble w li ban mwen. Li wè l sanble w vre. Monchè, bon bagay. M pa nan mòd. Monchè, wè m pa nan alamòd. Si m te nan alamòd, monchè, m ta gen maladi chyen an. Sa k maladi chyen an? Eh, zye wouj, zye kaka. W ap mal sone la, w ap mal sone la, w ap mal sone. Ah, ou te gen? M pa di m te gen, men w ap mal sone. W ap mal sone. Si n ap pale a de ou non ki trè klas, trè klas. Ou trè klas. Men, monchè, kòm gade. Wè depi ou pase la, m pa gen de bagay w ap fè pou nou la, monchè, ban nou yon ti blag atè a la. M apèn ap pale de misye de ou la, anfen. Nou pa janm pa prese blag, mesye, m prese, m prese. Non, non, fò ba nou ti blag. Oh. Bon, yon peyi tankou peyi Dayiti mèt la, si w pa kanpe sou blag, ou pa ka viv non. Ah non, blag la e tristès, sa se vre. Ah, monchè. M te konn blag, lè w t ap bay manje, bay, tankou yo t ap pote bay pou manman yo. Ou te ban m sa, ou te ban mwen sa. M te ba w sa. Ou kwè misye te ban mwen vre? Ou kwè misye te ban mwen? Di sa se lè masisi a. Ah, non, ou pa t ban mwen, ou pa t ban mwen, e pa sa ou te ban mwen, e pa sa ou te ban mwen. E pa sa ou te ban mwen. Non, ou konnen blag yo tèlman anpil, m panse ou te ban mwen. Mesye Leo Ti Bote, sa k pase? Ou konnen peyi sa se yon peyi de lafen li ye. Sa k pase epi gon yon seri de blan ti vini melanje avèk ayisyen, yo vini yon gwo kontenè bay manje. Bokit isi, bay sesi lotbò, yo vini pou yo bay manman. Sa w tande a, yo fè tout manman mete yo an liy, bay sa yo, epi pou yo sèvi manman yo. Monchè, gon masisi kot kote l soti. Mesye, ou konn masisi la bèt ti detaye. Sa vle di, li se manman. Oh, masisi a soti kote l soti, se tout moun ap di, kote w prale masisi, masisi di, men mwen m pa manman tou. Yo di, non masisi, ling nan pa pou ou, se pou manman. Masisi a sou moun, avèk ling nan pou manman mwen, sa m ye. Kounye a masisi a antre nan ling li. Li manman. Tout moun ap di non masis, e pa ling paw, masis e pa ling paw, masis la di sa li ye, talè tanpri pou mwen, e pa mouri nan kòlèt nou wi. Masisi a wi. Oh, alon kaka mesye. Lè yo wè sa, sa yo pa avèl, sa yo pa avèl. Yo kite masisi a. Yo kite avèl. Kounye a la, gon moun ki parèt yo rele blan, yo di non, e se pou manman nou fè bagay la, men yon masisi nan ling nan. Fò yo retire, fò yo retire masisi a. Non, kounye a blan di non, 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 masisi pa ladann, se pou manman. Wi. Epi, Ayisyen k ap sèvi avèk blan yo parèt, yo di masisi, dezole, ling nan se pou manman, pou yo ka bay manman yo bay. Masisi a di tanpri, se pou tanpri mwen, èske sa m ye mwen, se pa manman m ye tou? Bagay sa, yo di non masisi ou pa manman. Masisi, tanpri pou mwen. Eh, gade emosyon, ou konn sa m ta fè pou li? M t ap pase men anba baboul li. Oh, sa m te ba l yon sèl kout bwa nan mouda. Se pou kote yo. Kounye a lè yo di ebyen masisi, tout sa yo fè, yo wè masisi a kanpe l di se manman l ye. Kounye a yo di ebyen ok, si se manman w ye, bay prèv pou moutre ke se manman w ye. Ok, m dakò sa. M dakò sa. Kounye a masisi di, an ban prèv, se pou prèv m pote prèv. Yo di wi, ba nou ak de nesans pitit oubyen si w gen pitit la, prezante nou bagay, bay sa. Kounye a masisi a di, a bon nou fin di m ban prèv, se manman, m pral ba nou prèv. Sa w tande a masisi a te gen yon ti valiz nan men l, li rale 3 kaye nan ti valiz la. Apre sa, li ouvè yon premye kaye, li gade yon pakèt non moun ki make P, P, P devan yo. Li ouvè tout kaye yo, li wè P, P. E apre, kounye a yo di sa sa yo ye. Masisi a di Non an l ap bay la, non an l ap bay. Mesye! Masisi a di, wè li premye kaye sa, sa se yon gwo sòl mwen ye genyen la, sa e mwen k manman l. Lòt yo se sa konsa e mwen ki manman l. Sa vre, sa vre, li vre. Masisi a di vin ap di m pa manman, sa e manman, manman 3 sòl m ye. Manman 3. Lè yo wè sa, yo di masisi ok, pa gen pwoblèm, n ap ba w bagy. Yo bay masisi a, pa rete. Ah, ok, ok, ou pa gen ankò, ou pa gen ankò. Ebyen, ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Kounye a masisi manman frè m. Wi, sa vre. Manman sòl. Manman sòl.